W ap prezante bagay la raz kote pou pèp la, ou konprann, ap devlope, ranfòse pèp la pou li menm li ka poze pwoblèm li e patisipe lan chanjman peyi a. Donk sa te vin prezante, ou konprann, yon pwoblèm nan òganizasyon an. Men malgre sa tou, ou konprann, kòm nou te plizoumwen soude avèk gwoup la, men lè chak, ou konprann, peryòd ki vin genyen, nou te gen yon gwo konfli avèk militè yo, ou konprann, ki pa t byen wè nou. Men malgre sa, men se pandan tan sa tou, nou menm n ap fè yon seri de aktivite, ou konprann, n ap revandike kont fatra, n ap revandike paske depotwa se yon depotwa fatra, se pa yon, se pa yon dechaj vre, yon depotwa, nou toujou ap denonse li. Nou toujou ap goumen pou gen yon lekòl kominotè, yon lekòl nasyonal, ke jis kounye a poko genyen. E menm an kesyon lekòl la tou, ou ta wè kounye a nou gen lekòl la, ou konprann, ke leta pa konn anyen ladan li, ou konprann. Lekòl la kraze tranblemanntè, leta pa konn anyen. Se Matinik, yon lise Matinik te fè lekòl la, te vin fè lekòl la, ou konprann, finanse lekòl la, ke nou te fè. Pou kòmansman, se pa gen gwo lokal nou te kòmanse yon lekòl kominotè. Lè l vin kraze, se lise a ankò yon pwojè. Lise Matinik pran yon pwojè kòm agrikòl. E nou te antre lekòl la ladan l pou repare lekòl la. Nou fè yon lekòl kominotè, malgre ke n ap goumen pou, ou konprann, pou bay timoun nou, men jis kounye a, Leta sanse di l ap vin, l ap peye, li fèk siyen konbyen tan? Se apre 1 an ane pase, li resi te bay pwofesè yo. Yon ti kòb? 1 an, wi, men kounye a, pwofesè yo sou 1 an ankò, yo pa jwenn anyen. Donk, pa gen mwayen pou timoun yo ale e nou gen plis pase 100 timoun la. E se kenbe n te kenbe paske nou pa t ka pran plis. Nou manke materyèl, nou manke ban, nou manke sesi. Men nou gen plis ke 113 timoun ki te konpoze ane sa a. Men ane sa a, pwofesè yo fè 1 an yo pa touche. E jis kounye a, pwofesè yo poko janm touche. Pa gen yon lekòl nasyonal e lekòl kominotè sa a, Leta rekonèt li, piske yo vini, yo konprann, enspekte tout bagay. Jis kounye a, yo fè w al siyen, yo pa bay 5 kòb pou lekòl la. W ap mande, enskripsyon ap vini, anpil moun vle vini. E se yon lekòl ki plis ke Sigo, wi. Paske lan Sigo, nou pa t lan Sigo. Lan Sigo a, timoun nan, fanmi li te fè yon efò, li voye l yon lekòl, li fè peye pou li. Men lekòl sa a, yo pa peye pou li, donk nou mande yon frè sèlman, ou konn mande 50 dola pou ane a. E pifò timoun yo pa kab bay. Pifò paran yo pa bay. 50 dola. 50 dola. 250 goud alò. 250 goud. 250 goud. Wi, 250 goud. Pifò paran yo pa kab bay. M pa bezwen mande w pou avèk sa pou ta peye pwofesè. Nou gen yon seri de aktivite ki pa devlope, ou konprann, ki pa kab devlope. E ke, men lekòl la nan eta sa, donk li pi, sa pi mal, paske lekòl timoun nan Sigo yo, paran yo te toujou ap bay yon bagay, yo fè yon efò pou te bay yon bagay, yo kab toujou bay, men paran sa yo, se yo ki pi mal nan sosyete a. Donk, si lekòl sa a bloke, pa gen yon lekòl nasyonal, ou wè ki eta edikasyon ye nan peyi a. Donk, pa gen yon lekòl nan zòn nan ditou? Pa gen yon lekòl nasyonal. Pa gen yon lekòl nasyonal. Gen lekòl prive. Hein? Gen lekòl prive. Gen lekòl prive? Wi, gen lekòl prive. Bon, pa gen lekòl piblik alò. Wi, men moun ki vin la yo pa ka, si menm 50 dola yo pa ka bay. Bon, tann yon moman, ann wè si n a bay moun yon ide de lekòl w ap pale an, anfèt. E gen lekòl lan la a, nou gen, kapab wè l la a. Nou gen tout diferan edifis la a ke moun yo kapab wè. Antouka, e sa bay moun yo ide, anfèt, de sa w ap pale an. E ann nou wè si n a konkli sou sa, nou deja rive nan yon bon pati nan sa n ap pale an. Men anvan nou konkli, m ta renmen opinyon tou lè de e lòt mesye yo, m ta renmen opinyon Taino avèk opinyon Salvatory. Menm a nivo istorik, men m konnen ke nou menm, wout pa nou an pa osi long. Men kanmenm, e nou mèt fè yon derape la Taino, ann wè si n a fèmen sou pwen sa anvan n antre sou kesyon òganizasyon an li menm ki pral mande pou tout moun reflechi sou li. Bon, jan nou di l talè a, e ke nou menm se nan wout nou moute bis lan, men nou tou fè istwa KED, KED vini nan yon moman de peyi a, kote te gen yon bezwen pou moun yo òganize. nan zòn nan, nan kominote a. E ke CAIDE li menm, li te kòmanse nan komite ACJD, m kwè nan asosyasyon bagay kiltirèl jèn de Duvivier. Donk se konsa lide a pral jèmen e ke moun yo pral vin wè pi devan pou yo ale pi lwen avèk lide sa, pou yo vin fè l tounen yon bagay, yon bagay kominotè, yon bagay ki plizoumwen a karaktè sosyal revandikatif. Donk nou kab di se nan lide sa e CAIDE vin parèt. Donk, e konsa CAIDE pral fè nan zòn nan pakèt bann pwojè ki pral ankouraje moun yo travay tè yo, ki pral vin avèk traktè, ki pral avèk ponp a bra, ki pral etabli menm yon lekòl kominotè, e nou pral rive menm enstale moulen mayi. Donk se ansanm aktivite CAIDE. E pi gwo bagay nou te fè ankò, se mete yon pasrèl ki te kab relye 2 zòn ki te separe pa yon rivyè. Donk, se ansanm. E ponp yo? Wi, nou te gen 2 ponp a bra epi ponp. Wi, nou gen ponp 4 pous. Wi, ponp 4 pous, anviwon. 5 pous, 5 ponp. Wi, anviwon se 5 ponp. Pou te ede moun yo. Alò, pou te ede, wi, abitan Wouze, Wouze tè, Wouze jaden yo. Donk, se ansanm aktivite sa yo ka di, m ka di an gwo CAIDE rive mennen pandan CAIDE egziste. Trè byen. E Salvatore ankò, se ou menm k ap fè dènye pwen an sou bagay sa a. Wi, e mwen, pou mwen, pi gwo aktivite CAIDE rive mennen, se kenbe lekòl la. Pou mwen, se yon gwo kokennchenn aktivite sa ye. Pou rive kenbe lekòl la e gen de aktivite ekonomik ke CAIDE te ale ladan yo ki te pèmèt nou yo finanse lekòl la e kenbe lekòl la. Men se byen domaj aktivite sa yo pa ka kenbe de pa yo menm. Donk ki vin fè ke lekòl la te monte nan yon peryòd kote li te oblije fèmen. Alò, li ta pral oblije fèmen. Men gen yon ekip jèn nan CAIRD, ki se de manm CAIRD, ki te fè sou 2 ane ap fè benevola, pou te kab kenbe lekòl la annatandan ke nou te jwenn yon ti sibvansyon nan men Leta ki pou te pèmèt nou rive kote nou rive a la. Donk pou mwen se yon gwo aktivite, men ki poko sa n ta swete a. Paske nòmalman, CAIRD li menm l ap preche yon sosyete altènatif. Ok? E pa rapò a sa, kontni pedagojik lekòl la ta sipoze otre. Li pa ta Ta sipoze lye avèk panse sa, filozofi, avèk vizyon. Filozofi CAIRD. Lè m di ot la, se pa rapò a sa Leta Wi, wi. chita. Ok? Donk nou poko ka rive la, paske tèlman gen de difikilte ekonomik. Paske lè yon pwofesè fè 10 mwa ap fè lekòl, li pa ka touche. Donk, ou mèt kwè m, preyokipasyon l ayè. Donk gen de seri de lòt pwoblèm ki poko ka, ou poko ka manyen yo. Ok? Men èske CAIRD te reyèlman reflechi sou kesyon yon lekòl altènativ kòm youn nan pwen santral nan mete yon lekòl kanpe? Oubyen senpleman mete yon lekòl? CAIRD t ap gade karans ki genyen nan zòn nan an tèm denstriksyon. Ok. O depa, se sa l t ap gade. Lefètke ou nan yon zòn kote pa gen yon grenn lekòl piblik, se grav. Wi. Se grav. E nan moman an, se gade, se mennen de demach pou wè si te kapab skolarize pli demini yo. Se sa lide a te o depa. Ok? Donk, ou konnen dinamik lan tou vin pèmèt fè ke nou wè li ta sipoze, alò, kontni lekòl lan ta sipoze lye avèk filozofi nou. Men nou poko vrèman chita sou sa, paske gen tèlman gen de pwoblèm ke n ap konfwonte. Donk, pou mwen, aktivite fondamantal CAIRD la, akote de agrikilti lan ki li menm ap pran gwo frap nan zòn nan, si mwen panse se o nivo nasyonal, lè w gad pwodiksyon nasyonal nou, se yon bagay ki ap chite depi kèk jou. Ok? Men aktivite fondamantal nou, se lekòl la ke n ap fòse kenbe. E mwen, m panse fò nou rive yon lè pou nou kapab panse yon lòt kontni pou lekòl la. Bon, nou te fè yon eksperyans kabrit tou. Ou vle fè yon ti pale sou sa oubyen èske gen moun ki kapab mye pale sou sa? Èske ou ka pale sou sa? Bon, nou, agrikilti a, nou bay l anpil enpòtans. E ke, bon, Men sa se betay yo, sou aspè agrikilti a. Agrikilti a, men liy CAIRD tou, se pou plèn nan te rete, ou konprann? Pou ou konprann, vokasyon plèn nan, se pou agrikilti. Donk, se nan tout aktivite. Donk, nou òganize premye me, nou òganize, yon fwa nou òganize premye me, yon manifestasyon tou, kote pou n ap montre ke men posiblite agrikòl plèn nan, kote l kab pwodui anpil bagay, ou konprann? Men, ofiyamezi, ou santi ke agrikiltè yo pa antre nan mouvman sa a. nan plan sa a. Men, se pou sa nou fè li. E pou nou montre tou ke, ou konprann, ke fòk se agrikiltè yo ki pran devlopman an men, ou konprann, an chaj, ou konprann, san pa sa. Men, sa an kontradiksyon avèk plan Leta, ou konprann, ki pou, ou konprann, ki tolere ke plenn nan ap bati, ke plenn nan bagay, m pa konnen, e petèt gon otorite Leta ki te di ke, ou konprann, ke plenn nan, ou konprann, nou menm, ou konprann, sa n ap fè a, lit n ap fè a, li p ap bagay, paske yo deja prevwa, fòk, ou konprann. Li p ap mache, li p ap ka kenbe. Li p ap mache paske yo ta bezwen plenn sa, se yon mas. Ou konprann? Sa vle di tè ki, tè kote moun yo ap plante an? Pou soutretans. Donk se yon mas pwoletè ki ta kab vin la pou soutretans. Donk kote yo ta kab pwize ladan li, se soutretans lan pou devlopman. Pandan ke nou ap di ke nou se yon peyi esansyèlman agrikòl, ou konprann? E ke pandan y ap di ke fòk pwodiksyon nasyonal, pwodiksyon ogmante. Men KRD tou, donk sa, men KRD, donk nan bagay sa, depi nou jwenn yon pwojè poul, ou konprann, eksetera, pou nou, popilasyon kab benefisye, ou konprann, lapen, poul, eksetera, n eseye entwodui. Men, entwodui a paske vin gen yon seri de bagay tou. Pòtoprens ap mache sou plenn nan, ou konprann. Gen yon seri de bagay ke kote Leta vin de pli zan pli ostil. Paske lè Leta Ayiti la, li pa t yon Leta pa nou non. Men lè, ou konprann, gen yon seri de bagay ki pa t kab fèt depi premye, men ofirammezi Leta vin, ou konprann, pran fòs li, e avèk Martelly kote yo vin pi ostil a mouvman popilè ankò, sa kreye yon seri de bagay avèk, nou te antre nan pwojè, te gen yon pwojè, se avèk Matinik ankò, pa Matinik non, avèk yon lekòl, ou konprann, Matinik, yon lekòl agrikòl, ou konprann, nan Matinik, ki te vin konstwi peyi a avèk Damien ki te fè yon pwojè, nou te pèmèt ke anpil moun te benefisye kabrit, 50 moun pou KRD, ou konprann, te yon pè kabrit, de fason ke yo t ap renmèt youn. Lè l fin bagay, y ap renmèt. Youn ou de. Pou chak manman kabrit, yo remèt yon kabrit, chak manman kabrit, yo ap remèt de kabrit pou yon lòt moun. Men, pwojè sa a, piske pa gen yon akonpayman vre Leta sou kesyon an, kabrit yo ap mouri. Gon kesyon de vòl, vòl bèf, vòl kabrit, ou konprann, ki. Alò, w di akonpayman, w ap pale de sekirize zòn yo. Non, akonpayman, bon, non sèlman sekirize zòn nan, men si kabrit la gon pwoblèm maladi, ou konprann, ke yo ta kab vini, ou konprann. Men yon òganizasyon otonòm ta sipoze kapab eseye jere kesyon sa a, non? Wi, men fò te gen fon. Fò gen fon. Fò gen fon pou fè. Fò ta gen doktè. Wi, men wi. Wi, n eseye fè l, wi, men li pa mache, ou konprann. Li pa ka perèn. Li pa ka chita, ou konprann, paske menm nan bagay yo, n te kòmanse fè li. Men gon seri de maladi ou pa konnen, gon seri de bagay, ou konprann. Ou wè kabrit yo ap bese, y ap vin piti, y ap mouri, ou konprann, eksetera. Yo vòlè anpil tou. Vòlè kabrit la, kote y al vann li, kote y al bay li. Donk, Leta pa fè travay li, ou konprann, vòlè bèf. Fò moun parèt yo vòlè 15 bèf, kote l al vann li? Ou konprann? Donk, sa Leta ankouraje li. Moun ap monte sou tè, pran tè nenpòt moun, epi Leta ankouraje li. Ou konprann? Se moun nan ki gen rezon, donk moun mèt tè a. Ou konprann? Donk, se lè se li k al nan prizon, se vre, se vòlè tè a ki benefisye. Ki benefisye, eksetera. Donk, men Eta, ou konprann, y ap kraze agrikilti a, e nou menm, pou KRD, nou panse ke plenn nan te dwe rete agrikòl paske nou gen, nou pa, se yon peyi ki pa gen anpil plenn. Wi. Donk, moun la ka pran plenn nan, n ap kraze l konsa, ou konprann? Nou pa fè yon lòt politik pou ta kenbe moun yo kote yo soti a, ou konprann? Men okontrè, nou gen yon pwojè, m pa konnen, nou ba la, se, m pa konnen, se sou vin devlope soutretans, epi gen yon, ou konprann, yon mas moun ki disponib pou al travay nan soutretans sa. Ok. Ki pa janm fèt tou, ou konprann? Donk yo wè plenn nan. E se tout kote, wi, donk de Kwadèboukè, de tout kote. Paske nou gen yon bagay senp nou mande, nou di, ke yo ta di tout tè ASCOT ap travay yo, yo rezève inik, strikteman pou agrikilti. Se ta yon premye bagay. Menm si ou poko kab manyen lòt tè, mouvman patikilye nan bagay la. Men omwen sa yo ta kab fè l. Men sa tou, tout gouvènman w te mande, tout, yo pa okipe w. Sa se pa pwoblèm, se pa pwoblèm paske pa gen yon pwoblèm vre de ki konsène peyi a. Wi, alimante pwodiksyon lokal la e sipòte, bay yon sipò pa sèlman a nivo finansyè, men a nivo sekirite, tout a nivo, e ankò ranfòse aspè sa, sitou jan w ap pale an, sitou gon, se yon plenn kote ke tè yo bon, sa vle di ke tè yo, tè yo rich. Sa yo k ap fè tout bagay, berejèn, tomat, ou konprann, mayi, ou konprann, bannann, pwa. Wi, tout yon seri de bagay ou pa ta sipoze, bètrav, ou konprann, kawòt, tout kalite bagay wi, vè tè a k ap fè wi. Waw. Wi, tout legim e berejèn, ou konprann, tout kalite legim, papay, mango menm, ou konprann. Okontrè, se koupe y ap koupe, depi yon moun monte sou tè, ou konprann, depi yon klik moun monte sou tè, premye bagay. Èske nou anba yon pye mango la a? Nou anba yon pye mango. Paske kamera a ka bat. M pa konnen fèy yo byen. Li kab la toujou, paske se nan domèn, se nan lakou KED a li ye la. Nou p ap kapab, y ap kapab fè yon koudèy, men nou p ap kapab wè mango yo. Se yon pye mango, se si. Se yon pye mango, e isi la toujou. 3 pye mango. Wi, 3 pye, 4 pye mango. Èske timoun yo manje nan pye mango an? Lè timoun yo la. Ok, nou pral antre nan dènye pwen nou an, tann mwen yon moman. E... Bon, jan n te di an la, Gérard, dènye pwen ke nou pral gade an, se kesyon, sitou nan yon peyi kote ke òganizasyon, se apa de òganizasyon legliz vrèman, kote ke moun yo pare pou yo bay, lòt òganizasyon yo, moun yo pare pou yo pran, oubyen pou yo resevwa. Nou menm, ki konsèp ke ou menm avèk lòt manm k avèk ou la yo, Taino epi avèk Salvatory, kòman KRD li menm wè kesyon sa a, kesyon òganizasyon an? Bon, gon lide ki poko pran lasosyete a, se ke se òganizasyon pèp la, se òganizasyon alabaz ki kapab chanje sosyete a. Fondamantalman. Se atravè yo menm pèp la kapab devlope rezistans li, konbativite li. Se atravè yo menm pèp la kapab chita altènativ li. E se atravè yo menm pèp la konstitiye fòs yo, fòs batay yo, men fòs chanjman tou. Kont pouvwa. Donk, ò, kou n te di l, pou n te derape la, ou konprann, sosyete ayisyèn nan pa janm pèmèt sa tradisyonèlman depi 1804. Ou konprann, yo pa pèmèt okenn bagay sa, òganizasyon fèt jiska tonbe Duvalier. E apre tonbe Duvalier, se, ou konprann, menm si y ap eseye galvode lide sa, galvode prensip sa, e ke pou l pa pran vre. Epi mizè a edan, ONG yo, ou konprann, k ap vin denatire òganizasyon k ap parèt abolotcho, ou konprann, fè ke bagay sa pa kab fèt. E pati politik yo tou, yo vin mete nan tèt yo ke se pa anlè, ou konprann, yo pral fè pou pèp la, fè ke sa pral fèt. Sa fè tou ke menm nan òganizasyon yo, gen de lè moun yo panse ke, menm nan KRD tou, ou konprann, gen de lè moun yo panse ke, ou konprann, fòk se fòk gen yon pati nan pouvwa pou fè, non, pou al fè yon seri de bagay, ou konprann, donk ki fè ke kesyon sa a, se yon fren e sou KRD, ou konprann, e sou KRD, e se yon fren tou nan sosyete a, fè sosyete a pa kab. Donk, e kesyon sa a fondamantal. Paske Pi fò. Si nou poko devlope lide, si toutotan, mwen wè sa k prensipal kon sa, pou moun ki di l vle chanjman, l pwogresis, li ta vle Ayiti chanje, se ta konstitiye, ou konprann, jèn moun sa yo, yon rezo de animatè ki pral ede ke pèp la òganize a la baz. Li difisil, paske ou pap jwenn yon rezilta. Men li difisil tou paske fò ou pap jwenn yon rezilta vit. Vit. Li difisil tou, fò w pran yon rekil, paske ou pa pral òganize li. pou ou menm ou al parèt. Ou konprann? Ou pa pral òganize l pou ou menm ou al kandida, paske gen moun k al fè sa epi yo wè pi devan yo kandida. W ap òganize l pou mete pèp la an mouvman, fè pèp la pran valè, epi pèp la li menm k ap konnen kijan, ou konprann, l ap gen yon tèt politik ki kab satisfè e pwovizwaman ankò, paske nou konnen tou politik la, ou konprann, fò nou mete sa tou, piske Leta, kèlkeswa Leta, se yon Leta se yon fòs k ap konsève. Li pral konsève, menm lè gen chanjman, li pral konsève chanjman ki te fèt la, men fòk pèp la toujou an mouvman, li menm pou l ap transfòme menm Leta sa a ke ki te fè chanjman an. Donk, se yon bagay. Se pou n ta repete fraz sa a, paske Leta se yon fòs k ap konsève, e pèp la li menm li se yon fòs wi, se yon fòs k ap transfòme. Transfòme. Donk, se pèp la ki pou gen pouvwa, se pa Leta, ou konprann. Pouvwa pèp la, fò l toujou ap goumen, menm lè l fè chanjman, pou li menm li kab an mezi pou l transfòme, chanje menm moun ki monte nan pouvwa. San pa sa, yo pral, ou konprann, vire kont pèp la. Nou wè sa deja, anpil kote. Sitou, segonn jenerasyon, premye jenerasyon k ap rete l te nan mouvman, men dezyèm jenerasyon an pa t konn afè, ou konprann, pèp. Pèp, li pa t konnen ki jan papa t ap goumen, ou konprann, paske se yon lòt sosyete. Se pèp la ki pou toujou ap òganize pou fè ke sosyete yo kapab. Men fò tou, ou konprann, fò lide sa a travèse. E fò lide sa a tou, paske se yon lide pou pote ban. Se yon lide pou al, pou antre yon seri de lòt lide. Men fò, ou konprann, entelektyèl inivèsite yo. Paske tout mouvman ki te fèt, tout mouvman revolisyonè ki te fèt, yon lè, tout chanjman ki te fèt, gon mas moun, wi, siyifikativ, ou konprann, ki t ale nan pèp la, wi. Ki marye a pèp la. Ki marye a pèp la. Ki pou fè ke lide sa yo devlope nan pèp la. E fò se yon mas moun ki pa, ou konprann, k ap devlope lide sa yo pou lide sa yo pran. Ò, pa gen pasyans. Paske ou konprann sa tou wi, piske peyi ap fini. Moun nan vle rezilta demen. Moun yo vle rezilta tousuit, yo ta vle yon chanjman tousuit. Men chanjman pa kab fèt si se pa, si pèp la pa, ou konprann, pa wè li, pa swete li, pa anbrase li, pa wè l kòm yon altènativ. Fòk se sa k fèt. Sa pa vle di pa gen yon relasyon, ou konprann, dyalektik, ta kab gen yon kote, gen yon faz, gen yon leta vin pèmèt yon bagay fèt, ou konprann. Menm nan chanjman an, lè chanjman sa k ap fèt ap pèmèt ke petèt pou l devlope plis kapasite pèp la pou l pi òganize. E se sa pou l ta vize, ou konprann, ki pral fè ke sa. Men, si lide sa a pa pran, ou konprann, pou n di, bon, men kijan sosyete a ye, men kijan l toujou ye, e ke nou menm, donk, lè sa a, ou pral pote tout lòt kesyon bay pèp la, kesyon anviwònman, ou konprann, kesyon ekonomik, kesyon edikasyon pou l fèt yon lòt jan, ou konprann, kesyon politik pou l fèt yon lòt jan, epi kesyon inivèsitè a, ou konprann, pou yon inivèsite k ap vin sèvi chanjman an. Malgre inivèsite a se toujou Leta la, ou konprann, men nou nan yon sosyete an kriz, inivèsite a se li menm, ou konprann, ki depase bagay sa epi k ap bay yon altènativ akote. E donk, men, e moun, san pa sa, etidyan ap wè bon, tout moun y ap fòme, y ap wè y ap pati, yo pa gen, yo pa gen. Wi, pa gen djòb. Yo pa gen djòb, yo pa gen anyen nan peyi a, yo kite peyi a. Ò, se sou suè mas, se sou travay, se kòb mas la, wi, k ap fòme yo, epi yo prale, ou konprann. Ou kab rive yon lè ou wè mas la tèlman, ou konprann, paske gen yon bagay ke yo wè mas la tèlman ba. Mwen a moun sa yo pa kab fè anyen avè yo. Men non! Fòk se ou menm ki jwenn yon fason pou jwenn kijan pou antrene yo nan kouran, ou konprann? Donk se pa gen move elèv, se move pwofesè ki gen. Wi, wi, se sa, se sa. An nou fè yon ti, an nou wè kòman Salvatore li menm pral ranmase sa, l pral fè yon gade sou kesyon sa ke kesyon òganizasyon an. Bon, ou menm w ap fè fas tou avèk de bagay ki byen presi odeyò de espas sa tou. So ki fè ke, men, fè yon derape sou kesyon òganizasyon anvan ke nou antre sou sa. Wi, e mwen panse òganizasyon an, jan Gérard t ap di talè a, se yon selil fondamantal li sipoze ye pou kò sosyal la. Paske, menm eksperyans ke m fè avèk de jèn ki pase lekòl, mwen pi fò zanmi m andeyò de inivèsite ki te lekòl ansanm avè w, kòmsi ou pa janm wè pwoblèm sosyete a enterese yo. Ok? Se. Detache de yo. Vwala. Kòmsi yo plis fokis sou reyisit endividyèl, e reyisit endividyèl la, jan m te di pa, se gon viza pou vwayaje, se de mak rad, ou konprann sa m di w la, ki mak machin ke petèt m ta renmen achte. Se de trucs du genre. Ok, men espas materyèl kote yo ensere a, kote y ap viv la la, kòmsi yo pa janm eseye jete yon koudèy sou li. Men, tou sa li lye a edikasyon, a enstriksyon ke y ap ba w, y ap ba w lekòl la, men li lye tou a mank dòganizasyon avèk feblès òganizasyon ki genyen anndan sosyete a. Ok? Donk, mwen, m kapab di si gen, si pwoblèm sosyal e kòmsi frape m, kòmsi m santi m konsène, se anndan òganizasyon mwen devlope kilti sa. Konprann? Donk mwen, m panse òganizasyon se yon bagay ki fondamantal li ye pou yon sosyete. Se li menm tou kòm espas k ap pèmèt yo politize popilasyon an. Lè m di politize l, se pou popilasyon an fini pa konsyantize l, vwala. Se konsyantize l e fè l wè ke pwoblèm yo la a, se pa de pwoblèm ki natirèl, kontrèman a sa y ap fè yo konprann, sa lekòl tou fè yo konprann, se pa de pwoblèm natirèl, men se de pwoblèm ki dekoule de aksyon imèn. E se lòt aksyon imèn ki kapab chanje yo. Ok? Donk, pou mwen, pa gen lòt kote ke w ap ka aprann kesyon sa yo ke anndan òganizasyon. Se sa k fè òganizasyon otonòm, byen si, de òganizasyon otonòm e de òganizasyon e de baz, de òganizasyon kominotè, kote ki vrèman anrasine nan popilasyon an. Se pa de òganizasyon tip ONG ki vin ap defann de pwojè e ki vize anrichi de kad. Se sa ONG a vin fè. Se yon pretèks, se yon gwo pretèks pou vin anrichi de kad. Se sa k fè w ap wè gon gwo peyi yo ap bonde ti avèk ONG epi ap gen yon bann ekspatriye ba yo pou ba yo djòb. Donk se yon fason pou yo kapab redrene richès la e lakay yo ankò. Men gen yon aspè ladan l tou, Salvatore, m panse ki ekstrèmman enpòtan, se dewoute moun yo sou pwojè pa yo e adopte pwojè ONG an. ONG a, e donk, e pa la, donk, yo, e febli yo totalman. E pa la, e tou anrichi yon lòt kategori. Donk, de tout fason, depi lòt kategori ap anrichi, l ap detache tou de baz la. Ou wè sa, l ap delese baz la, l ap tounen de kad entelektyèl ki ap defann de enterè moun kote kapital la byen loti. Donk, mwen m panse òganizasyon veritab, otonòm e ki de baz yo, se yo menm ki sipoze konstitiye de poumon pou kapab pote de san nèf a sosyete a. Anfòm. E youn nan bagay ke ou te di toutalè a, e Gérard te repete li ankò, se kesyon kont pouvwa, e wa antre li anfèt nan konsèp òganizasyon an, nesesite pou kont pouvwa. Sa l vle di, lè yon moun ap tande l tande tèm kont pouvwa, èske se al batay kont pouvwa oubyen oubyen al batay kont pouvwa sa epi ou kont ou kont oubyen ou kont tout bagay, m pa konnen. Nou kab di kont pouvwa se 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 lè yon ansanm òganizasyon, pa egzanp, tout kalte òganizasyon, ouvriye, peyizan, pechè, tout fòm òganizasyon ki pwofesyonèl, atizan, se lè ke moun sa yo kapab chita epi tou pou yo kapab wè se yo menm ki pou aji sou Leta pou kab chanje Leta. Alò, pou kab fè presyon la, pou kab transfòme sitiyasyon lavi yo. Donk, nou kapab di, nan sans sa, alò, anblèm, m ka di, mo KRD se yon pèp òganize ki kab chanje peyi a. Men nou kab di tou KRD fè fas tou avèk tou mòd edikasyon ke timoun yo ap jwenn nan lekòl la. Pa egzanp, nou konnen kòmsi lekòl la li menm, li tou fè kòmsi fè timoun nan panse se yon moun k ap vin chanje e lavi li. Nan sa nou kapab wè tout istwa peyi a, moute moun nan se istwa Desalin, Petyon, Kristòf. Donk moun yo pa janm wè mas la, wòl mas la nan batay pou chanje kondisyon lavi li. Donk pou sa nou menm, pou nou kab rive kòmsi fè moun yo santi, wè posiblite ke si se pwòp moun, kòmsi se pwòp nou menm ki pou, jan sa va toujou di la, pou tounen aktè a, pou kapab transfòme lavi nou ankò. Donk se pa yon moun k ap vini anlè soti nenpòt kote pou kapab fè sa pou nou. Donk se sa k kòmsi nou menm nou kwè se nan òganizasyon, bon jan òganizasyon otonòm de baz kominotè, se la, lè n ap brase lide, alò, fè moun yo devlope lespri syantifik, lespri kritik, alò, lespri lantrepriz e lespri lantreprenè tou. Se m kwè se ke, alò, ke se nan sans sa nou kapab aji sou Leta e pou nou fè Leta mache e ale nan sans ke nou vle l la. Paske nou toujou di li, se yon Leta ki ann Ayiti, men se pa yon Leta ayisyen. Paske Leta sa li pa an favè mas moun yo. Wi, mas pòv la, mas defavorize a. E pou n kapab di yon bagay tou, e n ap di nan KED, se pa yon sèk relijye. Sa di ke gen de divèjans tou anndan KED. Pa egzanp, nou wè Gérard li menm, li ale sou liy, li pale li menm kòmsi pou n ta ale pran pouvwa. Nou menm dakò sou sa, nou toujou di se anba ki pou chanje bagay yo. Men an menm tan tou, nou toujou gade tou nou ka gade tou, èske nou pa ka fè yon kòmsi eksperyans lokal, pa egzanp, nan nivo majistra, petèt ke nan nivo azèk, kazèk tou, pou n ta bay yon egzanp, pou n ta di moun yo, men kòman nou, Jesyon sa yo dwe fèt. Jesyon sa yo dwe fèt. Bon, m pa di pou n te gentan kouri ale nan yon nivo ki, men nan nivo mikwo, kòman n te ka fè yon eksperyans pou n montre popilasyon, men yon egzanp, men kòman, kòmsi nou wè pou bagay yo te ka fèt anndan peyi a. Mwen panse l ekstrèmman enpòtan. Fòk gen bagay k ap fèt. Tann mwen, e lòt bagay ke m ta renmen tou, e pou nou gade, sou sa w sot pale an, m pa tande mo sa a mansyone pami nou 3 lè n ap pale de kont pouvwa, se ke pouvwa yo jeneralman, se son de pouvwa ke nou gen dwa di ki santralize. Èske nou menm nou gade lè n ap pale kont pouvwa, se yon pouvwa ki desantralize? Wi. Bon, m panse nan chat KED a menm, nan chat KED a, m panse se yon bagay ki li ensere menm. Sètadi ke se lokalite yo, se kominote yo ki pou kapab tounen, gen pwòp kapasite yo pou kapab aji sou pwoblèm ki nan kominote a. Nan sans sa, m panse KED di sa menm, se chak azèk kazèk yo pa dwe rete avèk mè la oubyen avèk prezidan an. Se okontrè, nou ta dwe, chak azèk yo ta dwe vin tounen mè tou, majistra. Donk pou yo gen pwòp bidjè pa yo, pou yo kapab aji sou pwoblèm ki nan kominote a. Yo pa oblije ap mache dèyè majistra pou yo ale mande ti mwayen, charite pou yo kapab gade. Okontrè menm, nou panse kont pouvwa li pase pa la menm. Se kapasite chak komin yo, chak lokalite yo genyen pou yo kapab deside. Alò pou yo kapab gen moun tèt yo, pou yo kapab.